pou nou pale, jan depi lontan ap fèt, de kesyon sekirite a, ki se kesyon primòdyal aktyèl, kesyon sekirite sa a ke tout Ayisyen ap mande. Gen anpil evènman ki pase e n ap pwofite pandan konferans de près la pale de tout evènman yo, bay pozisyon nou e reyafime plan sekirite a. Nou konnen sitiyasyon ensekirite a pwovoke fè ke, dapre anpil rapò, gang yo kontwole prèske 60 pousan nan aksè teritwa a. Sa vle di ke si w ap gade 4 depatman ki nan sid yo, fò w pase Matisan e gang yo kontwole wout la. Sa vle di se yo ki bay pasaj pou ale nan depatman Sidès, Sid, Grandans, Nip e menm yon bon pati nan Lwès la. Si w gade tout bò lanmè a, tout poumon ekonomik peyi a, e egalman di kote de Lakwadèboukè e y ap monte vè Kenskòf. Sa vle di ke y ap okipe teritwa e aktyèlman plis de 60 pousan de aksè sa yo, yo kontwole pa gang yo. Selon Washington Post, Ayiti vin peyi ki gen pi gran to kidnaping e daprè rapò ke CARD bay, genyen 828 kidnaping ki te resanse sè dènye tan, jisko 16 oktòb 2021, don ladann gen 54 etranje. Sesi vin ranfòse pa yon kesyon de gaz, movèz jesyon de gaz la e kesyon de sekirite ki vin fè ke peyi a bloke ou rive nan yon sitiyasyon kote ke ou ka di ke pifò biznis yo fèmen, y ap ranvwaye moun, ti minimòm travay ki te genyen an, pifò, ebyen, izin ki te genyen yo, yo fèmen paske pa gen gaz e sitiyasyon an li vini pi konplike. E tou sa vin fè depi 19 septanm jiska jodi a, gen 7095 rapatriye moun ki sot Ozetazini e Sendomeng ki rantre nan peyi a, ki vin pi konplike sitiyasyon an, piske moun sa yo, yo pa filtre. Jodi a, sou kesyon gaz la, jan m t ap di ke sitiyasyon an li konplike, gen de bagay nan kesyon gaz la. Menm lè nou tande ke yo di Varreux fèmen, men Varreux pa t gen plis ke 2 jou non, apwovizyonman ladan l. Pa t gen gaz ladan l. Menm lè yo di gen bato k ap vini la a, bato a vini, li pa pote kantite ke yo di a. Poukisa? Paske PMPAP pase kontra a yon fim jamayikèn yo rele West Indies Petroleum. Fim sa a, li pa gen kapasite, e chak kou l ap pote gaz, se 50 mil baril, 75 mil. Donk Leta ap pase l nan tenten tou, paske Leta konnen kòmand sa yo. An tan nòmal, se kòmand ki la pou 2, 3 jou. Lè pa genyen menm, kòmand sa yo, yo p ap vo menm pou yon jou. Paske nèg ki pral fè gaz la, l ap pran tou pou l kenbe pou demen, paske l konnen gen dwa pa genyen. Donk sa vle di ke genyen yon kesyon ensekirite ki melanje a yon kesyon de movèz jesyon de gaz e de gang k ap bloke gaz la, ki fè ke peyi a retwouve l nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Kòman gouvènman an reyaji nan tou sa? Gouvènman an, yo chanje chèf polis. Mwen te toujou di ke chanje lidèchip lapolis la, se poko premye pwen an sa. Gen plizyè bagay ki dwe fèt avan nou rive nan chanjman de lidèchip la. Premye bagay ki dwe fèt, Leta sa a, li dwe koupe fache avèk bandi. Men e pa sa nou wè. Nou wè yon Leta 17 oktòb, y ap di ki bay kòb. Nou wè yon Leta nou tande ki pral negosye pou yo debloke gaz. Se Leta sa ke nou genyen. Tout Leta k ap negosye avèk bandi, se yon Leta k ap afebli lapolis. Se chèf polis la, kèlkeswa kapasite pèsonèl li ta ka genyen, li pa ka rezoud kesyon sa. Paske fò ke Leta deside li koupe fache avèk bandi. 1. Dezyèmman, fò ke Leta gen yon plan de sekirite. Ou pa ka jodi a pral atake yon pwoblèm osi grav, w ap atake l an amatè, ou pa gen plan. Se twazyèm etap la ki chanje lidèchip lapolis. Sa nou wè gouvènman an fè, li kòmanse pa chanje lidèchip. Men, li kenbe lòt bagay yo menm jan. Li pa vle adopte yon plan, paske li pa vle rezoud pwoblèm nan vrèman. E an menm tan, li pa vle koupe fache avèk bandi yo. Kisa ki rive depi lè yo chanje chèf polis la? N ap wè tout operasyon ki fèt, nou tande SWAT team desann, bri desann anba. Ebyen, operasyon yo, se al eseye chèche fè yon ti wout pou ke w ka rive nan Varreux. E pa konsa pou operasyon yo fèt, e pa fè yon wout pou ta rive nan Varreux. E menm lè yo fè wout rive nan Varreux a, sa k rive? Vis prezidan CSPN nan, ki se minis jistis la, mesye Quitel, manm CSPN nan, ki se ankò minis enteryè a, mesye Quitel, li desann anba a, depi yo tande l anba a, ebyen se katouch. Se bon pye l ki sove l wi. Se bon pye l. Sa vle di ke an 2 fwa nan 15 dènye jou yo, bandi yo fè 2 otorite kouri. Premye a se premye minis la, nan 17 oktòb. Dezyèm lan, ki se premye, ki se prezidan CSPN. Dezyèm lan, se minis jistis AI a ki se Miss Quitel, lòtrejou la. Donk sa vle di ke operasyon lapolis yo, jan nou di a, yo pa ka fèt nan klima sa a. E menm si nou tande yo pran yo pou y al eseye ale tò, al eseye al lòt tò lang al lòt kote, y ap gen menm sitiyasyon an. Okontrè, yo ekspoze polisye yo. Gen anpil kad lapolis la ki gen dwa pase la nan tèt lapolis la. Yo di yo pa kapab, yo pa ka regle anyen. Men sitiyasyon ke yo mete yo a, jisteman, yo pa ka regle anyen. E lè nou te poze pwoblèm lan pou nou te di, 1, fòk gen yon konsansis jeneral, 2, fòk gen yon plan sekirite, se lè sa a n ap antre. Jiskaprezan, se lik valab. Paske nan sa y ap fè la, yo ekspoze vi polisye yo. Gang yo ap vin pi fò, paske a chak fwa y ap ba yo kòb, e kòb la ap fè yo gen plis minisyon, y ap gen plis zam. Donk se poutèt sa jodi a, nou di pa rapò a sitiyasyon sa, gen 2 bagay ki pou fèt. Gen 2 bagay ki pou fèt. E nou reprann egzakteman sa n te di a. Premyèman, fò nou gen yon Leta ki koupe fache avèk bandi yo. E pou gen Leta sa a, fò gen yon konsansis ki fèt. Pèn nan, nou pare, nou fè yon pwopozisyon a lòt gwoup yo, ke swa Montana ou ke se swa lòt gwoup yo. Nou wè lòt gwoup yo ap trennen pye yo, se kòmsi yo gen tan. Ou pa gen tan lè timoun yo pa ka al lekòl. Ou pa gen tan lè moun moto yo pa ka gen gaz. Ou pa gen tan lè y ap kidnape moun chak jou. Ou pa gen tan lè ke popilasyon an pa ka manje. Ou pa gen tan lè ke biznis ap fèmen nan peyi a. Jodi a, pi gwo moun ki panse yo gen tout lejitimite. Pa gen gwoup ki gen lejitimite. Mwen menm mwen te sou beton an pandan 2 zan, m ap batay, mwen te la chak jou. M pa panse m gen plis lejitimite ke yon lòt. De ki dwa yon moun ka panse l gen tout lejitimite, tout sa k ap fèt se li, si l pa ladan l li pa bon? Non. Jodi a nou bezwen yon konsansis. E m mande gwoup yo leve pye yo. Paske pèp la pa ka tann. Pèp la gen 2 pwoblèm sa yo, ensekirite ak gaz la, pou yo rezoud. E Ariel montre l pa kapab. E lè gwoup sa yo fin leve pye yo pou nou jwenn konsansis la, fò yo adopte yon plan sekirite. Paske, jodi a, li anòmal pou kwa di tout moun y ap tann yon nouvèl de Washington. Ameriken anonse ke y ap voye 3 moun FBI. Nou di, woy, twoup pral vini, twoup pral vini, bagay nou. Se kòmsi nou di ke Ameriken konstitiye yon pati nan pwoblèm lan, epi se kòmsi nou konte sèlman sou Ameriken pou rezoud pwoblèm lan. N ap joure, nou di Ameriken, pandan sè dènye tan chwazi dirijan, nou bezwen l vin la pou l chwazi dirijan ankò pou nou. Fò nou gade kapasite nasyonal nou. Ameriken te vini deja, yo fè yon travay. Piske yo pa ede polis la, nou gen kapasite nasyonal nou, ebyen, lè ale, nou retounen nan pwoblèm. E nou menm tou, nou koze nou tounen nan pwoblèm. Jodi a, fò nou fè konsansis. Fò nou degaje kapasite nasyonal nou. Nou konnen Ameriken se yon gwo peyi, li akote a, li ka ede nou an ekipman, li ka ede nou an ekspè an fòmasyon. Men nou bezwen yon kapasite nasyonal pou ke nou ka rezoud pwoblèm ensekirite, e sesi de fason pèmanant. E pou nou fè l, fò nou dakò ke fò gon gouvènman ki koupe fache avèk bandi yo, e fò nou gon plan de sekirite. Mwen toujou di. Si yo pa dakò a plan m lan, ke yo adopte yon lòt plan. Men fò gon plan. E kèlkeswa plan yo adopte, nou pare pou n ba w plan men. Paske fò nou ranfòse kapasite nasyonal nou pou ke nan 4 an, nan 5 an, nan 10 an, lòt jenerasyon k ap vin apre yo, yo pa priye Bondye kilè yon mèri n ap vini pou delivre n nan pwoblèm. Yo pa priye Bondye kilè pou ke yo ka rezoud yon sitiyasyon ensekirite, n ap gen kapasite nasyonal nou e nou ka gen yon gouvènman ki aprè kapasite nasyonal represif ke l ap genyen an, l ap genyen yon kapasite nasyonal pou devlope pwogram sosyal, pou ankadre jèn yo ki nan katye popilè yo, pou peyi sa ka pran souf. Nou kapab. Mwen tande yon minis fransè ki te di, nou gen anpil istwa nan peyi sa a, nou gen anpil kapasite. Men si nou pa sèvi avè yo, y ap tounen fòlklò. Men si nou sèvi avè yo, n ap gen kapasite pou nou delivre peyi a. E m te vle di nan tout sitiyasyon sa a ki la a, sitiyasyon k ap devlope, il faut que nou pran responsablite nou. E responsablite yo p ap kòmanse lè nou ekspoze polisye yo nan yon anviwònman ki malsen, men se lè nou devlope yon plan sekirite nan yon anviwònman politik ki koupe fache avèk bandi yo. Mèsi bokou.